Ou gentan, ou menm tou, ou gentan montre m se yon renmen sa w ye tou wi. Ala zafè si m pa t frè m pa t ap gon fanm tankou w. Se pa fòt mwen gen nèg ki fou, gen nèg ki depanse pou kò yo. Yeah. Yo, man, sa va? Oh, bon bagay. Agè zanmi. Tout bagay nan pwen. M pale nan men, silvouplè. M gon bagay m vle pale ansanm avè w. Hein? Non, a madanm mwen byen non, ou mèt pale. Ou bezwen li byen? M bezwen bagay. Ou mèt pale avè l. Si e pa yon bagay serye, ou mèt pale avè l. Ba yo li. Aèsou, jèn a jèn. M ka pote yon konsèy pou w, m ka pote yon konsèy pou w. M tande yon pakèt nèg k ap mache deyò a la, ou prèske fou. Ou depanse 1200 dola pou achte yon tenten. Ki tenten sa yo? Ki moun sa yo k ap pale tenten sa? M granmoun lakay mwen, m pa prete kòb nan men moun m achte tenis mwen. Pou nèg ti jèn ap pale. Ah ou vin di m sa oubyen ou. La mwen vin di w sa tout ah tout deyò a menn. Se yon pawòl 1200 dola. Ki tenten sa yo? Kòman sa? Mwen menm ou konn poukisa m chèche w la? Jis se patnè m ou ye pou m ka wè èske ou gen rezon pou nèg ap fè ti pil gwo pil nan do ou di mwens si se nèg si se ranse nèg ap ranse paske nèg yo pale mal de ou anpil nèg. Yon salopri mesye. Okipe moun tande. Ou panse si w pat fre, si w pat konn depanse pou mete kò w fre m tap ansanm avè w? Humm. Kòmsi, kisa ou vle di la, m pat gen dwa achte yon tenis 1200 dola? M prete kòb nan men moun? Bon, m pa konprann. M sèlman bezwen. Kòman ayisyen pale konsa? Men tenis lan wi, kòman? M pat ka met, m pa ka mete l? Nenpòt moun pa ka achte yon tenis 1200 dola? 1200 dola, ou serye nan 1200 dola nan sa w lage 1200 dola? Kòmanman? Ki salopri sa yo? Poko, maestro, ou serye 1200 dola? Nan sa, nèg yo gen rezon. Ou krezi vre monchè. Kòman sa? Nèg lan deyò, ou pa wè sa k nan pye m nan? Kisa k la? Sa e. Yo pa eklere. Maes. Men misye ti sa, men ou men, men non, men. Sa e bay pou al nan konn Men, gad èske w wè non l? Gad kòman misye frekan. Gad on salopri mesye. Ou pa gen telefòn, ekri non l, ekri l. Al sou Google, ekri non l epi gade koulè l. Men, gade koulè l byen. Gade koulè l, ekri non li, men ou wè non an? M p ap fè reklam, m pa bezwen nonmen non l. Gade non an. Ekri non l sou Google, gade pri l. Ok. Non salopri mesye. M dakò, se vre. Gade on tenten. Men gade, pou tèt, pou fè fanm wè w, pou fanm ka vin kale kò w, alò pou al depanse 1200 dola pou achte sa a met nan pye w, tandiske w gen yon pakèt fanmi Ayiti k ap mouri grangou, hein? Gade on tenten. 1200 dola sa te ka achte yon pakèt bagay an Ayiti. Mwen menm ki te di w m gen fanmi m Ayiti. An, tann mwen, tann mwen. Sa vle di, m te gen dwa vle di m dwe fè tout vi m. Tout sa m posede, tout sa ti kòb m gen, voye bay moun Ayiti mwen, m pa gen dwa fè tèt mwen plezi. Maes, m pa di w pa fè tèt ou plezi. M pa ka fè tèt mwen plezi. Achte yon tenis 1200 dola, ou te ka achte kenpòt 3 tenis. E kisa moun ye pran la mesye? Tout lajan m genyen lage l nan mouda moun Ayiti mwen, m pa dwe fè tèt mwen plezi mwen menm. Alò pito lage l nan mouda tenis sa pou fè fanm wè w. Ebyen mouda chiwa pou ou. M mouda chiwa pou ou. M mouda chiwa pou ou. M pa t konn si w te, m pa t konn si w te. M mouda chiwa pou ou. W ap toujou rete, w ap toujou pòv. On fanm w ap fè w depanse tout kòb sa, w ap toujou pòv. Gwo yanm. Gade kòman se, m pa konn si w te sou moun konsa non men. Gade yon tenten mesye. Kòb mwen pou mwen, m pa prete kòb nan men moun, m achte zafè m fè tèt mwen plezi. Sa vle di, m dwe mouri bouda chire nan sèlman voye tout kòb mwen m gen nan moun, lage l nan mouda moun Ayiti. Mwen menm pou sa m renmen w mwen menm. E pou sa m renmen w. Sa pa ta pou ou ta vin pale. M granmoun lakay mwen pou nèg la fè m.